Bonjou frè m ak sè m yo, byenveni sou chanèl la, benediksyon pou nou tout. Frè m ak sè m yo, mwen vle ankouraje nou jodi a ak yon verite senp, men ki gen anpil pouvwa. Jezi toujou rive a tan. Wi, pafwa nou ka santi tankou Bondye pran twòp tan, tankou priyè nou yo pa reponn, oswa rèv nou yo rete tann twòp. Men sonje byen, tan Bondye pa menm ak tan pa nou. Bondye konnen egzakteman kilè pou l aji, li konnen kilè pou l ouvri pòt la, kilè pou l fè mirak la, kilè pou l pote benediksyon an. Nou menm, nou ta renmen tout bagay rive vit. Men Bondye vle nou grandi pandan n ap tann, li vle nou aprann kisa konfyans ye, kisa pasyans ye, e kisa lafwa ye. Gade istwa Laza. Yo te di Jezi zanmi l malad, men Jezi pa t prese ale. Lè l rive, Laza te gentan mouri. Men Jezi te gen yon plan. Li pa t an reta. Li te rive egzakteman a tan pou fè yon mirak ki pi gran pase sa yo te ap tann nan. Menm jan nan lavi w, frè m ak sè m yo, menm si w santi li two ta, menm si tout bagay parèt fini, Bondye toujou gen yon plan. E li di nou se plan de bonè e non de malè. Tan li se tan ki pafè a. Lè Bondye aji, tout bagay tounen an favè ou. Kenbe lafwa, pa dekouraje, pa sispann priye. Jezi pa janm anreta, li toujou rive a tan. Se pou pawòl sa a ranfòse kouraj ou jodi a. Tan Bondye se tan favè, se tan mirak ak tan delivrans. An nou rete nan pye Bondye, an nou fè Bondye konfyans, paske l pa janm anreta, li toujou alè. Ke Bondye beni w.